tande. Pa gen ravèl k ap fè nan mond lan la non frè. Soude m te ye la tou. Ah, bagay sa estrès yo ye menn. Pa gade yo menn. Gon ti matant lòt bò a menn. E sa l fè sèlman menn. Èske estrese? Sa vle di m ap fè nan mache. Mwen tèlman kalkile bagay sa frè m. Ah, mwen sanlè m. Bon lakou lòt bò a la menn. Chak lè m rantre ladann menn, lè m soti, m soti tris wi papa. Lè m met tèt mwen sou kabann, e a bagay sa m ap panse. Lè m gen dwa li rete m tonbe, m mouri sanlè m poko rive. Men si ap bay vag a bagay sa, strès ap pote n ale wi menn. Pa manti non jèn. Mesye, m gon kesyon pou m poze wi mesye. Kòm m konnen mwen, m pa nan afè moun. An nou de a mesye, kiyès ki pi wo? Oh, ah, monchè, ah, manti. Ah, m pi wo, m pi wo. Ah, mesye, pou m ta wè, fò m ta al dèyè de ti bout bra. Pou m ta mezire. Ok, desann, pa gade e mwen menm. Ah, mesye, pou m kanpe la, ok, vin kanpe la. Mesye, pou m ta wè m pi wo la, mesye, fò m ta al dèyè de ti bout bra, pou m ta mezire. Ale, mwen m kwè nan tèt mwen. Ti bout bra respè non. Oh, ou konnen. Wi, men. Meni. Èske ou vle al dèyè ti bout bra? Men kou pa meni. E sa pral ban m rezon. Swa m pi wo men menm. Tande, ou ka kole lò menm. Ah, misye pi wo frè m. Ah, ah, pa kokin. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Wi, wi. Depi jodi a pa gen diskisyon ankò. Pa gen diskisyon ankò menm ke mwen menm dezyèm. Mazora. Mwen plat nèt, m plat nèt. Konnen gen lajounen gen fènwa mesye. Pa dwe inyore moun.